Èske w panse yon gason dwe toujou sipòte mennaj li finansyèman? Malerezman, se konsa pifò relasyon de nos jours fonksyone, kote depi fi a nan relasyon avèk nèg la, li tou panse ke nèg la dwe l yon sipò finansye nan relasyon an. Mwen panse ke a yon nivo, li nòmal lè nou teni kont ke depi w nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, ou sipoze toujou yon sipò pou li nan nenpòt sa l ap fè. Men, m pa renmen lè se yon obligasyon pou di ke otomatikman moun nan konnen l nan relasyon ansanm avè w, li dwe w. Menm jan li ka pote yon sipò pou ou a, se konsa tou ou kapab pote yon sipò pou li. E antanke gason, nou konnen gason ayisyen yo trè galan, m kapab ofri mennaj mwen flè, m kapab ofri l de kado, m kapab mennen l nan estidyo, m ka fè yon ekip bagay kòmsi m konnen k ka fè l plezi. Men pa nan lojik otomatikman fi a avè w nan relasyon pou l konnen ke chak semèn oubyen chak mwa fò w gon kòb w ap ba li oubyen otomatikman w pa ba l kòb, sa montre ke swa li pa sou relasyon an ankò oubyen l ap chèche yon moun ki kapab ba l kòb. Si nou de jèn n ap renmen, renmen se mete tèt nou ansanm pou nou konstwi yon bagay ansanm. Si ou nan yon relasyon avèk yon moun, ou egzije l fòk li ba w kòb, donk se paske ou estime ke w gen yon bagay w ap ba li, donk fòk li ba w yon bagay an retou. Donk m pale de sa deja. Pou mwen, li yon bagay nòmal pou youn sipòte lòt nan relasyon an, ni pou fi a, ni pou gason an, men li pa sipoze yon obligasyon pou otomatikman moun nan nan relasyon ansanm avè w pou konnen ke moun sa a dwe w. Sa vin fè anpil fwa relasyon yo pa mache, sa vin fè anpil fwa ti jèn nan ki fenk ap renmen, li poko gen yon travay ki stab, li poko stab finansyèman, li konn pa ka sipòte chay sa y ap mete sou do l pou l di ke depi l renmen avèk fi a, fòk li toujou ap mete lis pou fi a, fòk li toujou ap fè yon ekip bagay. Donk, m pa nan fòk la. M renmen kòmsi lè bagay yo fèt pa amou, lè bagay yo fèt de manyè natirèl, san ke moun nan pa santi se yon presyon l gen sou do l ki pral pouse l fè de bagay ki li menm li pa t swete fè.